W ap jwenn yon grenn, m ap pran de grenn. De m ap jwenn. Kòm mwen bon, mwen pi gran. Ou pi gran. Mwen te ou papa. Pa fin sa papa. M ap jwenn de. Bay la de twa. E pou sa m pa t vle achte la, wi. Kòm mwen. W ap ban m de papa, de w ap ban m. Nou di mwen manje? Kisa? M ap pran de, m ap ba w youn. Si w dakò, w dakò. Non, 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 non. Yo, sa k fè w ap bay konsa menn, grangou, grangou menn? Mwen grangou, grangou la menn. Yo, lavi a di anpil wi menn. M pa konn sa k fè sa menm non menn. Lavi a tèlman di menn. Yo, lavi a tèlman di pou moman la menn. M pa konn sa k pase menm. Ya, pou sèl ou i di non menn. I di ni pou mwen tou wi nèg, ni pou lòt moun tou. Yo, men kounya la gode di ap vann 75 goud. Ou wè lontan, men 25 goud ou konn achte wi. W ap fouye pis lè sa pou rete menn. Kounya ou pa ka achte 25 goud. Ou pa ka achte menm non nèg. Bagay sa nan peyi sa. Yo, bagay yo twò di menn. Kounya m pa santi m ka rete Ayiti menm. Lè m p ap jwenn travay menn, m pa gen anyen m ap fè Ayiti menn. M pa santi m ka rete Ayiti menm non. Yo, m pa nan peyi sa konnen nèg pou m kenn nèg. M ap pran de, m ap ba w youn. Non frè. Ou pa dakò? Non, non. Kèt menn, kòm ou pa dakò a nèg. Talè, talè. Sa nèg sa yo genyen? Pale nou pa, oh. Poukisa n ap fè diskisyon nan wout la konsa? Bonbon m achte. M ap pran de, m ap bay youn, li pa dakò. Talè, talè. Se mwen pou pran youn. Yo poze pa pou l, pa vre? Imajine w bagay yo chè kounya. Yon grenn bonbon ki twa ladan. Ou tande? M vle jwenn de mwen k pi gran. M al wè pi wo, mwen k pi gran. Non, m pa dakò. E pa vre, pou kò, men se nou, pou sa bonbon, se pa pou nou. Ba, ok, gade. Se sa w ap di la, w ap pran jis yo. Wè. Yo, men sa pou te fè a wi, men. Baba.